Bonjou, bonswa, tout moun, sa depann nan lè nou pral gade ti videyo sa. So, jodi a nou tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. So, videyo jodi a se yon challenge. So, avan nou antre pi lwen nan videyo a, n ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko abòne, n ap mande w kisa w ap tann. So, m ap mande w pou w abòne. So, nou gon yon giveaway sou chanèl la pou tout rès mwa sa. N ap mete kat pou moun Ayiti, moun Chili, moun Brezil, moun Sendomeng. So, sèl sa w bezwen fè, abòne, kite yon kòmantè. Si se moun isit ki plis abòne. So, m poko ka fè giveaway pou moun isi yo. So, moun isi konnen nou pa bezwen kat. Se kat n ap bay. Oh, yeah, yeah. Se just nou peye telefòn nou oubyen nou gen entènèt nou lakay nou. So, se konsa nou fè li. So, jwèt pou nou. So, abòne. Kat la byen fò byen. So, lòt tan tou ka jwenn yon lòt bagay. So, abòne avèk chanèl la pou nou ka genyen nan konkou a. So, ki videyo? Se Jolanda ki vini avèk lide videyo a. So, Jolanda ap di ki videyo videyo a ye. So, ok. Ok, kote kas nou? Yo ba nou zòrèy yo. Tankou kas. Se sa, e pa sa yo t ap use, m ap ba w toulede, w ap ban m toulede. Ya, fò n mete mizik sou li. Ya, fò w prezante chanèl la avan. E pa chanèl la, nou prezante videyo w pral fè a. Right. So, jodi a, gen lontan nou pa sou chanèl la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jolanda back with guys. So, yeah. Jodi a mwen te pote yon sijè videyo, se Whisper Challenge. Like, moun nan mete de kas nan zòrèy li, e lè m ap di yon bagay pou li guess kisa mwen di a. Ekri, m pral chache yon lòt kas pou kas sa pa dekonekte pou nou ka tande sa n ap di yo pi byen. Yeah, yeah. M ap tounen back. Mete kas mwen nan zòrèy mwen. Nou tounen pou videyo a. Ok. Piu, piu, piu. Nou tounen pou videyo a. Nou tounen pou videyo. So, nou wè? Nou wè? Nou wè? Ok, like. Like. Pataje, abòne. Bèl ti videyo sa yo, yo merite views. E pa just pran kamera mete flou flap fè videyo sa yo. Videyo merite views. Nou abiye, nou penyen. What's the point? Kot pwen an? Hein? What's the point? Ok. Nou kòmanse avèk challenge la la. Fè l rive avèk pwen K. Pwen K. De ti sousou. Pwen K. Mwen renmen nou. Fè l rive avèk K, ok? K. Ay. Ok, are you ready, my sister? How can she hear me, though? How can you hear me? Ok. Ou tande m? Sa m di a? Sa m di a? Sa m di a? Ok. Kisa m di a? Mwen renmen w. Wait, on dezyèm fwa, on dezyèm fwa, on dezyèm fwa. Ou tande? Ok. W ap tande? M ap tande w la. Kisa m di a? Ou pa tande sa m di a? Kisa m di a? M pèdi. M di mwen pi bèl pase w. Ay fout. M fè jès la sou ou wi. Ay, kas la pran twòp tan pou l mete la. Come on. Tan nwa pa vle rete byen kas la chifonnen cheve mesye. Let's get it. W ap peze konsa, w mete men w sou li konsa, ou wè jan m te fè l, mete men pou peze li. Se pou bri a rete andedan zòrèy ou. Play li non. M gen alèji avèk gwo sound. Apremidi a sa. That's your doctor. This evening. Yes. Are you ready? Ah, ah, ah. Okay, let's go. Okay. W ap gade wi. Ouvè bouch ou pou pale a non. M te ouvè bouch mwen. Wè gade bouch mwen. M tande ou. But m pa fin tande lòt la. Yon dezyèm fwa. Kisa ou ye? Non. Non. Ou pèdi. Kisa l te ye? Sa ou genyen. Sa ou genyen. Kisa ou genyen? Sa ou genyen? Enposib wi la. Yes. Let me pass my plumeau for the second. Alright, let's get it. Let's get it. Eh, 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 eh. Oh, yeah, right. Twerk, twerk. Let's go back in the twerk, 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 twerk. Okay, let's get it. Okay. M ouvè bouch mwen epi m mete mo yo deyò. E pa vre? Mwen di. Are you pay attention to me, oh? Ann ale non. Ki koulè rad ou ap mete lè fèt ou? Non, non. E pa sa non. Ki koulè rad ou renmen? A m pèdi. Ki koulè rad mwen genyen? Oh! Si m konnen se keksyon sa l ap poze, m pa rete pèdi tout tan sa non. Mesye. Ki koulè rad ou genyen? M gen blan, m gen vè, m gen tout koulè. Ou gen tout koulè rad? Mesye. Ti koulè, ti keksyon fasil sa, wi. E pou pa te. Paske m pa konn si se igwès sa w ap poze m. Oh, gade sa. Li fini. Mete yon ti zenglen mwen, silvouplè, guys. Zenglen, mwen swete l danse, wi. Wè bagay la gale cheve m, wi. Se bon pa t ap penyen demen si Dye vle pou al lekòl. Konsa m ap kite yo, baz. Nou tande, wi. Yeah. Yeah. Kòm se yè swa m fè yo. Li pran, m pran pil tan. M mete dlo, m mete pomad. Jolanda ap. M mete jèl gat-to-be. L ap temwanye ban nou. Ay, ay, ay. Pase, anvan pou wè ti cheve sa bèl. M pase anpil mizè. But, gat-to-be sa, se li m pase nan tout cheve m wè yo kouche bèl konsa. Premye jou bèl. Wè? Li pa bèl? Premye jou bèl konsa nan vi. No mak sal, byen bèl. E pa sa m di w non. E pa mwen se te danse li ye. E pa zenglen. Sa e pa zenglen li ye. Sa se bal la. Eben se menm mizik la wi. Eben bal la se vrè mizik la li ye. Paske ou poko al nan bal ou pa renmen bal. Ah, m bezwen. Ok. Ok. Ou prè? Yeah. Ou prè? Gade. Ou wè m fouye kas la nèt wi. Gade non. Ouvè bouch ou pou pale. Fo. La gade wi. Di l ankò. Fotèy. Ou pèdi, se di ou pèdi depi ou pèdi wi. Konbyen fwa w te di sa? De m gentan di wi, m ap ba w yon dènye chans ankò. Gade bouch mwen. Fo. Wè? Fozye. What? Ou pèdi. Nou rete 2 minit nou chak yon kesyon. M di vouzan. Hein? Vou. Zen. Zan. Vouzan. Vou. Ou pa konn mo sa? Vouzan. Manman ou pa konn di vouzan. Bòs ki konn. Mache vouzan. Pa m ki konn di sa. Pa m konn di sa. Ok, nou chak rete youn. Oubyen jwa rete youn avèk pou m fèmen li. M pa vle fè videyo twò. Attendez, attendez. Mwen swete, wi. Wi, ou swete. Mizik sa. Pa toujou kè. Shit, Jwa. M kraze l, li pa kraze. E zòrèy mwen manke rache, e pa telefòn nan ankò ki fè m mal non. Paske m pa ka achte yon zòrèy. Ou ka achte yon telefòn mwen. Wi, tout moun ka achte yon ti telefòn. Se ma seten. Rive sou li a. Swete. Swete li pase. Rive sou li a. Ok. Ok, let's get to this. N ap vin avèk yon videyo danse pou nou. N ap mute mizik la. Ok, ready? Ok. Tèt mwen bèl. Ou wè kijan ou wè kijan m pwononse mo a pou m fè w konprann li? Aw, pye m ap fè m mal. Aw. Ooh, timoun konpa yo dous. Si m pa t yon Ayisyen, m t ap regrèt. M t ap regrèt. Aw. Moun ki pa Ayisyen nan ou regrèt. Ou regrèt. I'm sorry. I'm so sorry. Haitian is the best. Ok la. Pye m wi. M pa ka fè l konsa. Enben pa fè l. So, ok, se la n ap mete yon fen nan ti videyo. Nan bèl ti videyo sa, ok, de bèl timoun ki fè l tou, l pa ka pa bèl. De bèl timoun konsa, w ap mande. Li pa ka pa bèl, hein? Pa fè erè sa. M wè nou pa bay videyo view. On lè ap gen view paske, you know, videyo nou bèl. You know. Nou bèl. Nou bèl ak makeup, san makeup. Anba n bon. Anwo m bon. Tèt an m bon. Tout sa yo bon. Bye, pa bliye abòne, like, envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne. So, bye, n ap wè nan yon ti videyo ki pa twò lwen. Ok, pa bliye m renmen nou anpil. Lave men nou. So, lòt videyo n ap jwenn, n ap jwenn yon videyo danse. N ap mute mizik la. So, ban m wè, demen apremidi n ap fè videyo danse a. You promise. So, yeah. Rodney videyo la fini. Tomorrow, apremidi. Yeah. Ret branche. Mañana. A la casa. Mi hablo español. Yeah. Mi speak Spanish. A lot. Yeah. Me, a little bit. Just, you, just, tú, tú, mañana, tú, un poquito. A la casa. Tú, un poquito. Ok, bye. Nou renmen nou anpil..